Giyana se yon pò anpil Ayisyen itilize pou antre Brezil, de Brezil pou yo ale Chili. Men, nan jou k sot pase yo la, otorite Giyana yo te arete plizyè Ayisyen nan yon otèl. Bonjou, bonswa lemond! Kòman nou ye? Nan ti videyo sa a, m pral esplike w kòman ou kapab vin Brezil e ki gwo konsekans ou kapab jwenn sou wout ou si toutfwa ou pase pa raketè nan moman n ap pale la. Paspò ayisyen an kòmanse pèdi valè l anpil paske tout peyi ki ouvri pòt yo pou Ayisyen antre, donk Ayisyen yo reprezante yon danje avèk yon gwo diplòm raketè ki lakoz anpil moun ap soufri de jou an jou. An 2012 a kontinye lè Ekwatè te ouvri pòt li, anpil Ayisyen t ap pase Ekwatè pou vin Brezil, donk te gen yon gwoup Ayisyen ki t al kache Ekwatè chak jou, yo al kanpe nan èpòt la pou yo pran yon moun al dòmi lakay yo, fòk ou peye 50 dola. Apre sa fòk ou ba yo 500 dola ameriken, yo di w y ap voye w Brezil, sa lakoz Lè otorite Ekwatè vin sispèk sa k ap pase a, yo oblije fèmen pòt la. Donk, kounya la, se sa ki ka rive tou pou Giyana, malgre nou konnen Giyana gen yon bon relasyon avèk Ayiti paske fè pati de caricom, yon Ayisyen pa bezwen viza pou antre Giyana. Men nan jan sa ye la, Ta sanble Giyana pral mande viza donk pou yon Ayisyen pile sòl li a. Men poukisa menm otorite Giyana yo te oblije mete lapat sou Ayisyen sa yo ki te nan yon otèl? Daprè enfòmasyon yo di, yo konnen trè byen Ayisyen pa bezwen viza, men yo fè konnen gen yon gwoup Ayisyen k ap fè trafik moun, nou konnen sa se yon bagay ki vrèman danje, lè yo di w ap fè yon trafik, donk lapolis kapab mete men sou ou nenpòt ki lè. Men nan moman sa la a, kè raketè yo koumanse sote anpil anpil, paske si toutfwa Giyana ta mande viza, nèg sa yo p ap kapab fè kòb ankò ditou. Bon, si Giyana ta mande viza, li ta vrèman bon pou Ayisyen, ou pral mande viza, lè w ap vwayaje, w ap santi ou alèz, kè w p ap sote, e gen raketè ki pran 2500 dola ameriken pou yo fè w pase pa Giyana, e lè w rive nan wout la ankò, yo rele fanmiy ou pou voye ti tchotcho ba ou ankò. Se yon bagay tèt chaje. Men, èske w konnen tou, malgre nou, anpil moun toujou di, nou pa gen gouvènman. Si toutfwa te gen gouvènman, gouvènman ta dwe pale. Men pa bliye tou, apa kounya la, Panama li menm li mande viza, e viza l la te 60 dola ameriken, kounya tèlman gen Ayisyen k ap mande viza pou yo kapab fè eskal Panama, kounya la yo moute viza a 90 dola ameriken. De jou an jou, nou pa konnen kòman sa prale paske paspò nou an ap pèdi valè sou teren an. Donk, si toutfwa Giyana ta fèmen pòt li, ki lòt peyi ki pral ouvri pòt nou pou nou kapab pase? E m kapab di w an Ajantin p ap kite w pase, paske se yon peyi ki rasis anpil, e pou w ale an Ajantin, fòk ou mande viza obligasyon, e pa bliye tou, Pou w ale an Ajantin, li genyen on pakèt demach pou fè pou yo ba ou viza pou Ajantin. Donk, se tèt chaje. Ayisyen yo koumanse ap panse, men ou menm ki te gentan achte biyè nan konpayi ayereyèn oubyen ou pral achte biyè, mwen, sa ke m kapab di w, fè on ti reflechi, paske depi w te gentan achte biyè a, konpayi a p ap remèt ou kòb sa a fasilman. E si w ap kontinye remake biyè avyon an, ou kapab pèdi l nèt. E pa bliye, akoz de maladi kowonaviris sa ki pa ko ap fini nan mond lan, okenn peyi pa ko pral ouvri pòt li an de baton louvri pou, m kapab di w, etranje antre vin nan peyi a. Malgre Brezil li menm, li ouvri tout ayewopò pou moun vin ladan l, men ou konnen Brezil li menm depi moun nan pile tèritwa li lib, okenn polisye p ap mande l ki kote w prale, sa lakoz tou peyi a, m kapab di w, m panse ke otorite malgre wè se konsa l ye, men yo gen kontwòl tout sa k ap pase. Pa bliye, Giyana, si tout fwa, jan m di w la, sa ta rive fèt, men kesyon m ap poze, Ayisyen yo te gentan pase nan imigrasyon, e se nan otèl otorite Giyana yo al pran yo, e otorite Giyana yo sezi paspò yo, e gen moun ki di yo te depòte. ayisyen sa yo. Donk, ou menm si toutfwa ou te gen tè Ayiti, ou pral vann oubyen bèf, kèlkeswa ti kay ou, pou te antre Giyana, fè yon ti reflechi sensèman, paske a nenpòt ki lè ka gen yon dekrè ki sòti pou okenn Ayisyen pa pile sòl Giyana. Men sa lakoz tou, pral gen anpil pale anpil, paske gen raketè te gentan genyen anpil kòb nan men yo pou yo fè yon mennaj o antre pou tankou vin Brezil oubyen Chili. E si toutfwa raketè a te gentan gate kòb sa, l ap vrèman difisil pou raketè a remèt kòb li. Li kapab di non, an nou kite sa, an 2021 an, tout pò pral ouvri. E poutan se konsa yo ye. Donk se sa la, sa lakoz tou nou menm nou soufri anpil tout kote nou pase, donk yo pa ban nou valè. Mwen sonje an 2013, lè yon moun ou rive nan peyi Brezil, depi w di ou se Ayisyen ou te ye, tout travay te ouvri pòt pou w travay. Donk, yo p ap fè rasis ansanm avèk ou pou konprann. Donk, men kounye a la, si w di, donk mwen se Ayisyen, ou pa gen okenn valè paske Ayisyen li tèlman fè twòp, ou vin menm jan paspò la pèdi valè e se konsa tou ou menm vizaj ou ap pèdi valè nan mond lan. Giyana se konsa l ye, e bagay la vin difisil, donk e Ayisyen yo ap pale, anpil e Ayisyen nou konnen ki genyen ajans de vwayaj, malgre yo toujou ap fè ti videyo, yo di ka gen chanjman, otorite Giyana yo pral soti yon lòt dekrè, se akoz de maladi a. Tout sa yo fòk nou pran anpil prekosyon pou lajan nou pa pèdi, paske lè an Ayiti pou yon moun fè 2500 dola ameriken li pa ankò fasil. Donk menm si ou nan lòt peyi tou, pou fè kòb sa fòk ou travay di. Se konsa bagay la ye, nou pa konnen e kisa otorite yo ap di, donk kounya la tout bagay bloke pou m kapab di w pou Giyana, pa bliye e kapital Giyana se Jòy Taywann, anpil moun te ka soti de Ayiti pou pran vòl antre de Babad, de Babad pou antre Giyana, men aktyèlman la tout bagay bloke, anpil moun ap priye anpil, o Jezi kilè Giyana ap ouvri pou m kapab fè vwayaj mwen an, sa fè sa avèk anpil atansyon paske bagay la ka rive pi devan li ka vin difisil anpil anpil. Donk, mwen kesyon m ap poze, malgre m konnen anbasad Brezil la an Ayiti pako bay e randevou, se moun ki te gen viza yo k ap antre nan peyi a. Ou menm ki te gen plan vwayaje, panse anpil, paske mwen pa vle pou ti kòb ou a pèdi. Non pa m se Joam Valbrun, n ap rankontre nan yon lòt videyo si Papa Bondye kontan.